Organisation de développement de Bible et Vie, li se yon òganizasyon kretyèn a bi non likratif, ONG, ki vle travay pou ede moun, pou kreye devlòpman e moun ki nan nesesite, sitou nan Ayiti, espesyalman Ayiti, men tou nan Etazini e nan lòt pati di mond. Men sepandan, òganizasyon Desim Bib e Vi, li pa gen twòp tan depi ke li kòmanse travay, se poukwa nou à la recherche des moyens de développement pou ke nou kapab ede a devlope d'autres endroits. Moun ki nan nesesite, moun ki nan bezwen, e se espesyalman e Ayiti ke nou vle kòmanse avan. Jesima Bible et Vie, Jesima Bible et Vie, Jessim Bib e Vi, Jessim Bib e Vi, Jessim lan siyifi Jezi Kris, Yeshua HaMashiach. Yeshua HaMashiach se non Jezi Kris an ebre, e avèk Jezi Kris, Jezi Kris e Yeshua HaMashiach, e Bib ki pote lavi. Paske Labib pèmèt a, ebyen, moun reyisi, Labib pèmèt lavi, Labib pèmèt le succès. E Jezi Kris li menm menm menm, li pèmèt lavi, e lavi sur terre, e lavi aprè lamò, sètadi e lavi ki ap vin parèt nan moman wayòm Bondye a, e ke lè wayòm Bondye a, lè Kris tounen, li pral pran tout latè pou li e kenbe anba otorite l e pouvwa l. Antretan, Jezi Kris li te vini, li te di disip yo, ebyen, pais mes brebis. Non sèlman li te di pais mes brebis, men ankò, li te fè yo konprann ke, ebyen, yo kapab nouri pèp sa a, pèp ki vin swiv li a, pèp ki vin bò kote l la, avèk le peu ke yo genyen nan men yo, il suffit ke yo fè peu a travay. Se la a ke nou kapab wè, Jessim Bib e Vi, lè Kris te di nan Matye, ann pran pito nan Marc 6 vèsè 37, Jésus leur répondit, Donnez-leur vous-mêmes à manger. Mais ils lui dirent, Irions-nous acheter des pains pour 200 deniers et leur donnerions-nous à manger? Wè li. Jezi Kris di disip yo, bay yo manje, bay pèp la manje. E bay pèp sa manje a la, avèk le peu ke yo genyen nan men yo, yo kapab miltipliye l e bay pèp la manje. Se konsa ke Jezi Kris, li menm menm, li te wè l nan debi konvèsasyon de wayòm li an e avèk le peuple d'Israël. Li kite sa nan men apot yo, travay sa nan men apot yo pandan ke li ap travay pour le royaume de Dieu, pour le futur, pour l'éternité. Men antan ke yo sou tè la, yo ap manje, yo ap viv, y ap travay. E poukisa legliz yo pa chèche e travay bay pèp la? Si pèp la pa gen travay, si pèp la gen travay, pa gen pwoblèm. Pèp la kapab pote kot pa w yo anndan legliz la. Men, si pèp la pa gen travay, se sa k te pase la a wi, pèp la pa gen travay, kisa ke legliz li menm li ta sipoze fè, se kreye travay pou pèp la, e pèp la li menm menm, l ap kapab pote kot pa anplis li anndan legliz la. Sètadi, l ap pote dim ni, l ap pote tout benefis ke l vle, l ap pote, bon, e plis ke dim, mwens ke dim, sa pral depan de kontra ke grenn moun sa a, li pral fè avèk Bondye, avèk pwòp tèt li, pou ke li kapab chèche ede d'autres gens tou, menm jan ke, ebyen, li te jwenn èd la. Wè li, sètadi ke la, avèk yon ti kras bagay, ebyen, pèp sa a, nan tan Jezi Kris la, nan Matye, nan Mak 6, vèsè 37 la, ebyen, yo te arive, Bondye, disip yo, apot yo, yo te arive miltipliye, en, ti pen avèk ti pwason ke yo te jwenn nan, pou jiskaske sa a te vin elaji e ke yo, donk, nouri tout yon pèp ki te kanpe devan Kris, t ap swiv Kris. Se sa k fè ke non sèlman Kris pote travay e lavi etènèl, li pwomèt, donk, letènite, li pwomèt le royaume de Dieu, an menm tan tou, pandan ke pèp la ap viv la, ap mache avèk li a tou, ebyen, li ap ba l manje. Vwala. Se travay sa a ke Jesse Bibb Evy li vle fè. Li vle, donk, mete l an asosyasyon avèk pastè, avèk legliz, avèk gwoup. Epi, gwoup sa yo, anndan legliz yo, yo pral elaji a moun ki pa legliz yo tou, pou ke yo kreye des entreprises, pou ke yo miltipliye sa ke yo genyen an, o pwen ke yo ap rive, yo ap rive pèse, hein, yo ap rive ede e Ayiti jwenn chimen devlòpman. Menm jan an, pa egzanp la, nan kanal la, nan Wanament ki ap fèt, nan kanal Masak la, ki ap fèt la aktyèlman an, ebyen, pèp la, li pran, vle pran chimen chèche manje, chèche travay, chèche anplwa. Kanal sa a, li ap ede la pwodiksyon nasyonal nan zòn ke yo ye a. Donk, li ap ede konstwi lavi nan zòn ke yo ye a. E ensi, nou bezwen ke tout Ayiti jwenn chimen devlòpman, non sèlman atravè, donk, legliz yo, men atravè tout popilasyon an, tout pèp la, tout nenpòt sa yo kapab fè pou yo fè l, pou yo chèche devlòpman. E Ayiti gen anpil legliz. Si nou menm, òganizasyon Jesi Bib Evi, li jwenn èd pou ke li kreye yon gwo konsòsyòm avèk anpil legliz, hein, pou yo kreye sa yo rele anplwa aux membres de l'église, puis aux autres non membres de l'église, a tout gwoup ki pa manm de legliz, e ke nou ap rive a jwenn ke legliz yo ede au développement d'Haïti. Nou ap chèche sa. Se sa k fè ke nou menm, ann Ayiti, nou vle ede e n ap mande èd nou, nou tout, pou ke nou kapab ede a ce développement en Haïti. Nou kouri machin, nou kouri machin, nou kouri machin, nou kouri machin. Li pase l ale anba, bò legliz. Li tounen moute isit la. Lè se nan jous te nik anndan mòl. Lè nou soti nan Jesiteni, li pase desann. Tann nan machin nan. Lè nou rive yon kote, l al nan yon plaza avèk nou. Nou pa jwenn anyen. Lè sa di konsa, si m te jwenn yon ti papay, m ta achte nan yon kote, l achte yon ti papay. Li chache yon kote, li foure kò l. Ou konnen, li pèdi tout tan nan epi lè l fini, li kriye bouch li bloke. M di, mesye, m di, se Bondye nan sa se lè l di kò l pa bon, li pa t pati. Li fè li tounen veye. Lè m rive, m di, pas. M di, pou nou leve. Nou jwenn ke Jessim Bible Evi se yon òganizasyon ki genyen alatèt li pastè Gaby Jean Pierre, ki ap pale kounye a la, e anpil lòt pastè e pwofesyonèl ki ap travay pou, donk, non sèlman legliz yo, e ki nan anba kòmand yo, men tou ki ap travay tou pou ke yo kreye devlòpman pou manm legliz yo, non sèlman pou manm legliz yo, men pou gwoup ki sou kote yo a. Sètadi, se yon bagay ki fasil ke l ye, se yon bagay ki nòmal ke l ye, moun ki chèf legliz, yo kapab ede o devlòpman de la popilasyon ki anba yo a, o devlòpman de gwoup ki anba yo a. Se sa k fè ke nou menm, nou ap travay e nou ta renmen anpil lòt gwoup, anpil lòt legliz, anpil lòt asosyasyon, nou mete nou ansanm, ansanm pou ke nou konbat o, donk, a la rechèch de devlòpman pou Ayiti, pou, an pasan pa lè popilasyon, an pasan pa dè gwoup, an pasan pa lè pli peti, an pasan, donk, pa dè kreyasyon dantrepriz. Se pa komès non ke nou vle fè, men nou vle fè kreyasyon dantrepriz. Se avèk kreyasyon dantrepriz sa yo ke nou kapab fè komès avèk sa antrepriz yo menm menm yo pwodui yo. Se travay sa a ke DICIM Bib e Vi l ap chèche fè, donk, avèk popilasyon sa a ki nan men nou an, popilasyon ke, ebyen, nou vle, donk, ede ann Ayiti yo. DICIM Bib e Vi, li ap chèche èd. Li ap chèche èd pou ke li kapab bay èd, paske se yon ONG ke li ye. ONG yo, yo bezwen gwo èd pou yo kapab fè distribisyon a pwojè li yo, a pwogram li yo. E pwojè DICIM, se tankou yon fondasyon. Sètadi, li ap rekeyi dè fon e ke li ap mete fon sa yo a la dispozisyon d'autres entreprises, d'autres regroupements, d'autres organisations, e ke yo menm menm yo kapab vini avèk dè pwojè, e ke pwojè sa yo, DICIM menm li menm, Bib e Vi li menm menm, li pwomèt e pou ke li kapab ede a soutnans pwojè moun yo, epi tou fè swivi avèk yo menm, e fè kontwòl avèk yo menm, e fè administrasyon avèk yo menm, pou jiskaske Ayiti, pou jiskaske regwoupman yo kapab kòmanse mete antrepriz, mete kreyasyon e agrikilti, mete kreyasyon de transfòmasyon de lagrikòl a d'autres fins, e se konsa ke, ebyen, si ti pa ti pa, chak regwoupman fè l, chak zòn fè l, e ke DICIM Bib e Vi li arive elaji, bay sipò, bay èd a anpil, nou, finalman, n ap genyen kontwòl de soudevlòpman sa a pou n kraze l, pou n diminye l, pou n kase flan l, pou jiskaske nou arive, nou arive, an fen kont, a swiv tras Jean-Jacques Dessalines nan. Tras Jean-Jacques Dessalines nan, sètadi le bien pour tous, pour les plus petits, pour les plus pauvres, la terre pour tous, la richesse pour tous, le développement pour tous. E se sa ke Kris li menm menm ke l bezwen, le développement, la richesse, donk l'aboutissement vers le progrès pour tous. Se pa sèlman pou yon ti kras moun. Ann gade pou nou wè. Nan rechèch de don nou, nou genyen yon sit ke nou mete sou pye natirèlman pou ke nou kapab chèche èd a la donasyon. Pou nou chèche èd a la donasyon, pa egzanp la, nan paj DICIM Bib e Vi ki se Help Donation, nou kapab jwenn mwayen klike sou yo menm e ke li ap mennen nou nan yon kote e nan yon lòt paj e ke paj sa a nou kapab bay èd o devlòpman nou, nou kapab bay èd nou, nou kapab bay sipò nou e sa ke li ye paske pwojè ke nou gen, pwojè yo long, yo gwo, hein, yo gwo, hein, e paske yo gwo, nou bezwen anpil lajan, anpil sipò. Ou wè li, se Aide au développement de Jesse Mervil. Nou kapab klike nan Donate Now, epi n ap wè yo ban nou yon link kote ke nou kapab bay devlòpman nou jan ke nou vle. Sa ke nou genyen, epi sa vle di nou kontinye jiskaske n ap rive, donk, wè, tout pwosesis la pou ke nou kapab arive bay èd nou. Donk, ou genyen yon GoFundMe. GoFundMe tou, ke JVV li menm menm, li mete sou pye tou, e nou kapab klike sou GoFundMe an tou, de sòt ke nou jwenn èd ou kote ke w ye a, ou kapab bay èd ou, e ke sa yo ap rantre nan akawont Jessim, sèt, men tou Jessim ap gen mwayen pou li arive kreye e sa ke li bezwen kreye a, e sètadi e soutni devlòpman. Pa egzanp la, kanal la ki ap fèt la, n pa jwenn kòb pou n bay nan kanal la, men si n pa jwenn moun ki bay don, si n pa jwenn èd pou n kapab bay nan kanal la ki ap fèt la la menm. Se poukwa nou ap atann èd chak grenn nan nou menm. Nou ap atann sipò chak grenn nan nou menm pou n arive e kreye, hein, travay de devlòpman sa a. Ebyen, n ap pretann nou, Pastè Gaby Jean Pierre e Jessim Bible avèk tout rès yo, n ap travay pou le développement en Haïti. Donk, ann ale, bay sipò ou, e kreye des organisations, aider au développement, pa kite moun ki anndan legliz yo, ou menm pastè, ou menm responsab legliz, ou menm responsab de gwoup, toujou met nan tèt ou, lavi a, se pa li sou tè la dabò, avan ke li nan syèl. Moun ki ap viv sou tè yo, hein, ki anba kòmann nou yo, yo dwe byen. Yo dwe manje. Yo dwe viv. Si yo pa viv, kijan nou pral fè jwenn kòb pou n devlope legliz la, pou n, wè, se yon bagay ki pa nòmal. An nou kòmanse òganize nou. Nou menm legliz yo, an n kòmanse òganize nou, an n kòmanse ede tèt nou, e tankou yon bagay ki pwòp, ki la, pou ke li ede o devlòpman, e pou ke li ede gwoup anndan legliz la, sètadi manm yo, pou ke li ede manm yo, e ke manm sa yo menm, menm lè yo jwenn ke anndan legliz la, genyen yon santralizasyon, genyen yon pati, genyen yon administrasyon ki ap pale tou, ki jwenn yon lòt òganizasyon, tankou Jessim W, ki ap ede yo e mete des entreprises sou pye, n ap jwenn ke kote ke legliz, hein, legliz li ap sèvi non sèlman a la spiritualité, men tou li p ap jwenn moun ladan yo ki ap soufri paske yo jwenn miltiplikasyon de pen sa a e de se pwason sa a ke Kris li menm te fè lè l te di pèp la e apot yo, ba yo manje nou menm. Pèp la ap tande la parole de Dieu, yo ap prepare yo pou le royaume de Dieu, e an menm tan tou, yo p ap soufri sou tè la, paske richès la se pou Bondye ke l ye. Richès la se pou Bondye ke l ye, n ap kapab kreye richès la, e akoz ke Bondye li menm menm, li ap ede nou, li ap soutni nou. Men pou sa fèt, nou bezwen, hein, nou bezwen l'assainissement d'Haïti, paske la criminalité en Haïti, li p ap, donk, pèmèt konsa ke bagay yo ale dous, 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 dous. Se poukwa les Haïtiens, hein, nou bezwen pran konsyans de eta nou, nou bezwen pran konsyans de devlòpman dirab, nou bezwen pran konsyans ke vòlè, touye moun p ap ede nou ale pi lwen, nou bezwen pran konsyans de jistis, nou bezwen pran konsyans de devlòpman, dekite, dekite sosyal, dekite politik, hein, e byen peyi a, se pa byen nou ke l ye, nou pa gen dwa ap chèche kraze, touye, brize pou n kab vòlè byen peyi a. Byen peyi sa a, se pou peyi a e le développement e l'arrivée, donk, le point culminant, donk, e sosyal la, li fèt pou tout moun. Nan regard de Jésus-Christ, nan regard de Dessalines, li fèt la pou tout moun, se poukwa bay popilasyon an jistis. Ebyen, nou menm popilasyon an, se nou menm pou ki chèche jistis. Premyèman, n ap ranje tèt nou, n ap chèche sipò jistis la. Sipò jistis la, premye sipò jistis la, se Letènèl dezame. Nou ap chèche Letènèl dezame nan sipò jistis la e ke nou aksepte pou nou koube nou selon Jezikri de Nazarèt ki se donk lèt jis, ki se donk lèt de vi ki pote lajistis, lajistis divin, ebyen, pa gen lòt mwayen ankò. Aprè ke nou bezwen chèche le devlòpman, men tou, san lajistis sosyal, san lekite de chaken de nou menm dè Ayisyen, nou p ap kapab rive. Nou genyen dè pwogram, nou genyen dè pwojè pou tout bagay sa yo. E n ap tann chaken de nou menm pou nou kontinye swiv sa ke Jessim Bib Evi li genyen kòm plan. Nou genyen dotr plan, nou genyen dot travay. Ebyen, pataje videyo a e fè enskripsyon sou li menm, voye link lan bay lòt moun pou ke nou arive swiv e konprann tout sa ke Jessim Bib Evi gen pou l fè. Men pa bliye tou, si n gen dè don ke nou bezwen ede pou kanal la ki ap fèt la, ebyen, voye don yo. Voye don yo epi tou ekri pou ki rezon nou voye don sa yo, n ap konnen ke nan ki anbranchman ke don sa yo menm menm yo prale. E n ap pibliye a chak grenn moun paske nou kapab bay don paske Jessim Bib Evi li se yon òganizasyon nan Etazini ki lè yon moun bay don ladan li genyen dè benefis ke moun nan kapab jwenn. Genyen dè sipò de ARS ke moun nan kapab jwenn. Menm jan tou, ou pa bezwen Etazini ou bay don, ou pa bezwen, si ou pa Etazini ou pa bezwen sipò ARS, men tou w ap ede o devlòpman peyi Dayiti. E devlòpman sa a, l ap finalman rive pa jwenn ou e ke ou menm tou, pòch ou ap vin gonfle paske ou te ede, ou te ede a Ayiti devlope e pwojè nou se pou ke nou jwenn tout Ayisyen ap travay nan pwòp antrepriz yo. Tout Ayisyen ap travay nan pwòp antrepriz yo pou jiskaske yo ap rele manm dot peyi pou vin travay ann Ayiti, nan antrepriz pa yo. Jan w wè ke nou pòv la ann Ayiti, jan ke moun yo manke edikasyon ann Ayiti, ebyen, y ap fini pa devlope, y ap fini pa edike e y ap fini pa jwenn larichès. M parye avèk ou, mwen menm, m kwè nan sa. Men, fòk nou travay pou sa. Chak grenn moun ki ap travay pou sa, ann mache avèk li menm, ann mache dèyè l. Pa bliye, Ayiti se pou nou, e lavi se pou nou. Moun ki ap fè krim yo, yo pa sou bòn vwa. Moun ki bezwen vòlè yo, yo pa sou bòn vwa. An nou chanje, an nou travay pou la jistis sosyal, la reyisit, le devlòpman pou tous. N ap swiv nou, swiv nou e n ap swiv ou tou pou ke nou wè ki chemen w ap pran. Èske w ap pran chemen devlòpman an menm jan ke moun nan Wanament yo, nan kanal la, bò kanal la, yo ap chèche mete yo mete ansanm, tout Ayisyen mete ansanm pou nou soutni kanal la. Sèlman moun ki poko Ayisyen yo, ki p ap soutni kanal sa. Men, tout Ayisyen konsyan de devlòpman sa a, de chanjman sa a, nou konnen ke moman an rive pou nou lanse nou vrèman vre a se chanjman ou se a se devlòpman ke nou ap chèche a. Nou menm, nan DCBV, se devlòpman dirab. Devlòpman dirab. Devlòpman dirab. Lapè Bondye avèk nou tout.